bèl fanm kreyòl mwen yo, kòman nou ye? Jodi a, mwen kontan la ansanm avèk nou nan yon lòt videyo kote ke nou pral pale de lwil ki fè cheve pouse anpil. Mwen pral pote pou nou 5 lwil ki fè cheve pouse anpil. Gen anpil lòt lwil ki fè cheve pouse, men mwen ap pataje ansanm avèk nou 5 sa yo. Pa bliye lè ap chwazi lwil pa w la pou kapab gade nan etikèt la ki kantite engredyen yo di l gen ladan l lan li genyen. M ap pran egzanp ansanm avèk nou. Si w al achte yon lwil kokoye pa egzanp, si w gade nan etikèt la ou wè genyen premye engredyan an se petwoleyòm, petrolatòm, oubyen mineral oil ki se menm petrolatòm nan ki likid, Li gen plis petrolatòm ke l genyen kokoye. Aprè lè l fin gen anpil lòt bagay, konsèvan, sesi sela, kwadèk, jis anba ou wè gen yon ti kokoye. Lwil sa pa lwil kokoye, se lwil mineral oil, petroleum, vaseline an likid ou achte. Kidonk, lè w ap achte lwil kokoye an, sèl engredyen l dwe gen ladan l se kokoye. Petèt li kapab gen yon dezyèm lwil, petèt yo ka dilye l avèk yon lòt lwil pou yo ka fè l pi fasil. Dezyèm engredyan an kapab yon lòt lwil ki biyo, yon lòt lwil ki òganik, ki pa yon lwil mineral, li sipoze yon lwil vejetal. Lwil vejetal se tout sa ki sot don vejetal, kokoye, amand, eksetera. Lwil mineral se tout sa ki soti de petrolatòm, ok? Donk ou ka chèche tout lwil mineral, tout lwil mineral yo avèk tout lwil biyo yo pou ka fè diferans la oubyen tout lwil òganik yo, ok. Donk li enpòtan pou byen chwazi lwil ou an. Anpil fwa nou itilize yon lwil nou di l pa fonksyone, se paske li pa gen anyen nan engredyen ke nou pral mete nan tèt nou yo. Oh lwil entèl pa bon pou cheve m, li pa fè cheve m byen. Alòske sa w te itilize a li pa gen anyen de lwil sa w t ap chèche an. Ok, la m ap di nou egzakteman 5 lwil ki vrèman ede cheve an pouse, ki fonksyone. Premye an se, nou konnen l nou tout, se lwil maskriti. Lwil maskriti ede cheve a gen anpil volim, li ede l gen fòs epi li ede l pouse. Se yon lwil cheve m renmen anpil. Moun ki gen stil cheve menm jan ansanm avèk mwen, pa egzanp, mwen gen devan tèt mwen ki se yon cheve m kapab di 4A, ki vrèman vrèman boukle e bouk yo gwo, epi dèyè tèt mwen ki se yon cheve ki 4C, ok? 4A epi 4C. Ou manyen dèyè tèt mwen, ou manyen devan tèt mwen, w ap di se 2 moun nètman diferan. Dèyè tèt mwen renmen lwil maskriti, men devan tèt mwen adore lwil maskriti. Devan tèt mwen plis renmen lwil maskriti. Donk li defini bouk cheve m vrèman byen devan tèt yo. Se yon lwil mwen vrèman renmen. Donk se yon lwil ki bon pou kapab mase po tèt ou, pou kapab ede cheve w pouse. Dezyèm lwil ki pral ede cheve w pouse anpil se romaren. M ap kite nan kòmantè pou nou yon ti link ki ap mennen nou vè lwil romaren ke mwen te montre nou prepare an, ok. Nou kapab al gade l, nou kapab eseye fè l nou menm. Konsa tou nou kapab achte l nan men Aynana ki vann li. M ap mete link vachti.com nan, se sou li l vann li, nou kapab achte l tou. Sinon, n ap jwenn lwil la an Ayiti lakay Drôle de Steph, ok. Donk se yon lwil ki vrèman ede cheve pouse. Li fè cheve a gen bèl briyans, li vrèman, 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 se yon lwil mwen renmen, ok. Se yon lwil mwen renmen anpil. E se yon lwil mwen pral vrèman entegre a full nan woutin mwen, ki ap vrèman ede cheve m. Mwen te eseye l deja, mwen vrèman renmen l. Si w poko te janm mete yon like e ke w rive nan pati sa nan videyo sa, mete yon like pou mwen. Mwen renmen lè nou like videyo m yo. Twazyèm lwil lan se lwil zaboka. La tou m ap kite yon link pou nou, pou nou kapab al gade kòman pou nou reyalize pwòp lwil zaboka nou, ke mwen menm mwen te ansenye nou kòman nou kapab fè sa. Lwil zaboka se lavi. Dèyè tèt mwen renmen l, devan tèt mwen renmen l, toupatou renmen l, men se lè li 100% pur jan ke mwen te fè l la. Mwen gen jèl bò kou m. Lwil zaboka se lavi, se kle, li ede cheve an pouse, li, cheve absòbe l vrèman rapid. Donk, l ap ede w sele idratasyon si w gen fòt powozite. Katriyèm lwil ki bon pou cheve w, ke w pral itilize, ki pral fè l pouse anpil, se lwil argan. Li vann chè, li difisil pou jwenn, men si w kapab jwenn li, eseye l wa ban m nouvèl. Lwil sa yo pito nou plis itilize yo nan mase ti po tèt nou ansanm avèk yo pou yo kapab vrèman penetre cuir cheve an pou nou ka wè rezilta. Si n ap plede itilize yo nan pwent cheve an, lwil argan bon pou pwent cheve tou, men si n ap plede pase yo sèlman nan mas, nou p ap janm wè rezilta pous lan vrèman. L ap ban ban nou yon cheve ki an bon eta, an bon eta, an bòn sante. Pou w ka vrèman wè avantaj lan nan po tèt ou, fòk ou mase po tèt ou avèk li. Senkyèm lwil lan se lwil oliv. Lwil oliv se lwil lavi an. Nou itilize l nan tout sa n ap fè pou cheve nou, pou po nou, pou manje, eksetera. Se lwil ki pase toupatou. Ok? Lwil oliv se kle. Donk vrèman, itilize lwil oliv lan nan swen, nan masaj, nan nenpòt jan w ap toujou kapab jwenn yon bon rezilta ansanm avèk li. Mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Mwen voye gwo bizou pou nou. N ap wè ankò nan lòt videyo. Bye! Hasta luego!